wè pou Bedjine? Si te pou anglè pou te sove Bedjine, pou te fè Bedjine fè lajan nan peyi sa, ou t ap mouri pòv. I can't speak English. Okay. But if you can speak, but I don't talk to me, talk to me. Because you don't have. You don't have. Kòman pou m di konsa? Pou m di ou pa gen nivo. You're not in my level. Oh. Jan nou wè a la mezanmi se Bedjine ansanm avèk Kadilak k ap fè ti konkou, ti diskisyon, ò kiyès ki pale plis anglè. Bedjine di se li ki plis pale, Kadilak di se li ki plis pale. Men mwen si m ta gen pou m vote m t ap toujou vote Bedjine paske kreyòl la gintan lou nan bouch li. Aprè bouch mwen vin lou nan kreyòl la, tande boo. Men fòk mwen di nou sa mezanmi se vibe moun yo ap vibe. Nou konprann pa pran bagay yo twò pèsonèl. Sa w ka fè se chita enjoy ti bout videyo a apre sa lè w fin gade pataje! Pa mete mask, sa se M genyen, m genyen, m live, m pa ka live a yon mask, m genyen, m genyen. Antouka, antouka, m pa ka konprann bagay sa. M vin la. Lontan lè m te fèk vin isit, avèk gwo djèskò m bagay. M pa t konn kijan m pale anglè. Kounye a m tout kote, m achte pou kont mwen. M tout kote, m achte pou kont mwen, m pale. Ey, Rachel, an jwèt sere papa, m tande byen wi. Moun yo mèt ap pale rapid kounye a, you know, God. Ou lè m airport avè w, kiyès ki pale? Ou pa t ap bloke nan airport? Ki pale ou pale a? Valè vòl. Se pa, fèmen bouch ou la. M pa konn sa pou di, ou konn, ou, ok, ann fon, ou fon konvèsasyon la devan pèp la? Konvèsasyon pou kisa? Amen. Ou pale anglè? Let's keep it conversation. Let's keep it conversation. You can't talk to me. Ou sou pale, men pèp la la. Ann montre kiyès ki speak. Non, e vre, men pa, non, Rachel pa ka vin pouse kò l. Achte se mwen menm. Ou nan airport se mwen menm. Non, moun k ap pale anglè pa sipoze, ou fòk ou tou gon so, but, you know, fòk ou like, fòk ou pale. Ha? Lè w pale a yon blan, fòk ou ka di, I am, fò fè sa pou anglè a parèt bèl nan bouch ou. M pa ka blage vye anglè, men se vye anglè Miragwàn tou chouchou, m ap di, you know, you know, I wanna know. Ala lè fò di bèl, I wanna know, you know, like, the best. If you want, you can, you stay. International. Lè w pale l bèl, wè, international. Kòmsi ou, ou. Aprè, yo montre di pitit sa li vin di la. Sa yo montre w? Repete sa yo montre w. Aprè yo montre w li, ou vin pou repete l la. Sa, ok. Entènasyonal ou te konn di? Di, yo te di international. Avan yon dam montre li. Èske m pa byen di l? Apologize. Mo yo sonnen bèl nan bouch mwen. Ou menm, ki mo w aprann? M konn anpil. Tankou? Anpil, anpil, anpil. Tankou? Si w konn anpil mo, tankou? M fin pale lang lan nèt, wi. Ok. So you just ask to my friend Phénomène. He will, ah, te kraze, te pa anmède! Mwen menm sa, wi. Pa anmède m non, Bedjine, pa anmède m non. Pa anmède m, sou vibe anglè mwen. Pa anmède m non. Pa anmède m. M sou vibe mwen la. Menm moun yo konprann, gade Kadi Bravo, ou gentan pa bon, wi, tande, m gentan bon. So every day I make practice with my friend Phenomen. We talk every day. Gade, ou pa tande aksan? Sa se yon aksan tegi li ye sou mwen. Sa pa nenpòt, e pa yon aksan grav non li ye. Antouka, e pa yon aksan grav, se yon aksan tegi li ye, li byen chita wi sou tèt anglè m nan. I got you. Ti sèl, ti sa l konnen di Rachel. I got you. Li konn yon bagay kanmenm. Ki bò sa? Rachel, e pa tout tan m ap pale anglè avè w la? Tout tan ap pale anglè avè m. Sa, pou m kisa l pa janm pale avè m? Dènyèman, menm siplikasyon m konn a e an anglè yo ye wi. Ok, di de. Dènyèman, m nan avyon. M pè e anglè m kòmanse pale wi. Kote li nan avyon kòmanse pale. Se anglè w pou avyon cheri. Dènyèman, m pral ba w blag. Rachel, dènyèman nou nan avyon an, pandan avyon pral dekole, nou pran sant brile, nou pran sant yon bagay k ap brile. Kadilak bouf li kanpe. Oh, Rachel, banm di si. Tande, tande. Ann di pilòt la sa. Tande, tande. Rachel, banm di ko. Si m nan avyon, tande Rachel. Si m nan avyon, avyon pral dekole. Ou pran sant, yon sant bagay k ap brile anndan avyon. Sa w fè, pa pilòt la pral di sa? Oh, pa di pilòt la avyon an ka vole, poze. Oh, tande. Tande, ann al di pilòt la sa, li bouf li kanpe, tout moun ap gade l. Kote w ta kontre jwenn pilòt la? Oh, tande. Non, mwen frape pòt pilòt la kareman. L ap fon je louvri. Oh, Gade, gade, mesye di Patrick, Patrick, kouri al di pilòt la sa non. M gentan kanpe anndan avyon. Bon, bon, blan k blan, blan k blan k leve nan avyon depi 5 an ap vwayaje. Mwen menm, se ti bekàn mwen m te konn moute a 5 an. Yo pè, mwen menm ki tou resamman la k ap fè ti vwayaj mwen kounya pou m pa pè. Non. Sa k pase? Sof ke mwen menm, m kòmanse depale, m ap pale anglè. Mwen, Patrick! Mwen di, Patrick! Ah, nan avyon. Men li foup li kanpe. Oh, ann al di pilòt la sa. Epi si w wè je l, je l kale, kè l prèske soti nan lestomak li. Si w pran yon sant, Rachel, se pa yon bagay k ap boule? Yon bagay ki wrong nan anndan avyon an? M pa ba manti, avyon sa vole. Mwen kè m pa ret anndan avyon sa, m pa gentan mouri anvan. Kè m fè m mal pou li. Kè m vin tèlman fè m mal pou li, mwen kwè m ap rekonfòte l wi. M di ale nou al jwenn pilòt la, al di sa. Mwen moun k ap rele m just come yo menm, se just come mwen ye menm. E kounya m gen bon ti anglè, e m gen bon ti anglè nan bouch mwen bagay ki sonnen, ki suave, you know. If you wanna talk to me, you can, because, Gon moun ki di konsa w manke al vole atè. Antouka, mwen montre moun yo de jou an jou. Ou fè pwogrè. Oh, mwen. Oh, mwen m kòmanse depale. E anglè ap pale Patrick. Ha? On peut le Patrick, Patrick jis Patrick, Patrick. Dènyèman l al achte yon bagay, moun nan di l, moun nan di l konsa, $2. $2? Li fè konsa, de? Li lage men l fè de? Oh, ou sa moun nan de? Ou konn sa l di, ou konn sa l di, ou konn sa l di dènyèman, li di konsa depi fanm rive nan yon peyi prepare yo konnen se lajan. Lajan. Paske dènyèman l sezi l wè gwo kòb m ap kontwole. M ap di, nan mil konbyen m ap di an anglè. Li di, ah! E fanm Tankou ti 5000 bagay sa, e nan bouch mwen tande. Wè, ou gentan konn kòb. Ah. Ou wè pou Bedjine? Se te pou anglè pou te sove Bedjine, pou te fè Bedjine fè lajan nan peyi sa, ou t ap mouri pòv. Chans pou ou jwenn, ou jwenn yon kominote ayisyèn. Ou jwenn yon kominote ayisyèn kote ou ka pale. I can't speak English. Ok. But if you can speak, but talk to me, talk to me. Because you don't have. You don't have? Kòman pou m di konsa? Pou m di ou pa gen nivo. You're not in my level. Oh. Ah, ou di l twò rapid. Ou di l twò rapid. Moun ki di kwa nou pa t espere yo, ki di nou espere tande. Moun ki di nou pa t espere, nou espere tande. Moun ki di nou pa t espere. Wi, nou espere, nou espere. Anglè l ye cheri. Non, ey, Rachel, m pa ba w manti. Gon moun k ap mete ekri chinwa anba live la. M pa pale, m pa pale mandarin, m pa pale mandarin. Non, m ka li l pou ou. Li di konsa, oh, nou funny. Ban m di w, Rachel, mwen m pral li l pou ou. Mwen m M pral li l pou ou. Nou gentan rive la, wi. Li vle di, Mezanmi, rive n rive la, n al pran, nou pral pran dezyèm dòz, dezyèm dòz vaksen covid la. Paske yo di si n pa genyen l, nou p ap ka monte avyon vin nan peyi moun yo. Men dèske n toujou vle vin nan peyi moun yo, men pa fòt nou, nou oblije. Non, twòp di l. Yo di si m pa pran dezyèm dòz vaksen, m p ap ka vin nan peyi moun yo. Nou menm ki vle vini, sa n fè? Nou pran. Mwen menm pa vle pran l. Oh, e vle m vle? Pa vle vini mwen menm paske. Oh, deja, m t ap gade, m t ap gade. M pral chita Ayiti, m p ap tounen la. Gade, m t ap gade yon fransè k ap di konsa, moun ki pran vaksen yo pral mouri nan tan ivè la. Lè sezon ivè la vini, tout moun pral mouri. Men bagay sa yo fè m pè men. M reziye m. Antouka, moun k ap mande pou Bedjine, li la. Li la. Hello. Tòg pa pran vaksen. Tòg pa pran vaksen. Tòg pa pran vaksen? Nou fou. Men tòg pa moute Etazini tou. M sonje bagay tòg sa lè l te fèt vini la. Sa te tèlman fè m ri. Antouka, e. Bagay sa tèlman fè m ri. Kòman l te di konsa? Oh, tòg pa. Non, non, non. Tòg pa benyen. Se pou twalèt. Nou jis twalèt sou. Oh, tòg pa bese pou l twalèt. Non, ou jis twalèt sou. Mwen renmen ti gason k te di tòg konn wont. Oh my God, that's so funny. Antouka, Se pou tòg pou lè sa. Antouka, m pral pran dezyèm doz mwen la. Yo bezwen twazyèm, m ap ba yo l. Tòg pa manje ak kiyè. Yo bezwen katriyèm doz, m ap ba yo. Sèlman, Bondye ap kontwole mwen. Pou m bay pèp la plezi pou l pa kite nou malad. Mwen se moun beni nou ye, mèsi Bondye. Pral kriye anpil la. Gen moun ki di montre nou Rachel. Ah, Rachel pa vle, Rachel pa vle. Kiyès sa? Moun yo, yo bezwen wè kiyès ki Rachel. Yon lòt lè, ya Rachel sou line. Yeah, yon lòt lè na wè Rachel. Mezanmi, la m te vin la, m te vin di nou rete branche, m t ap bay de twa blag avè nou la. M p ap di ki lè, ki jou, ki dat, men Bedjine Kadilak byento. Pou m pase la, fè kòmsi m wè 50 mwen li la, epi je m pa bon. Kisa w genyen? La wi, m li bagay la plizyè fwa m wè 50. M panse se 50 li ye. Antouka, tout fanatik Kadilak Bedjine yo rete branche, m p ap di kilè, men e n ap travay trè di la pou n pote bon rezilta, bagay. E m pral desann la, pa gen kite moun pale kreyòl avè m menm.